Hey, so bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Donk, jan nou kapab tande li, TLC apèn lanse yon nouvo, e m kapab di ajou ke yo fè nan plan konpansasyon an, kote ke avèk 10 echantiyon ke ou menm ou fè kado, anndan semèn sa rive jiska jedi, ebyen w ap kapab genyen 50 dola ke TLC ap ba ou nan paj biznis ou an. Donk, pou kapab genyen 50 dola sa, premye bagay ou genyen pou fè, ou sipoze ale sou Play Store pou kapab desann aplikasyon TLC an, ki rele TLC, eskize mwen, li rele TLC Life Changer. W ap desann aplikasyon sa ki se TLC Life Changer. Donk nou deja wè li la, mwen menm mwen te gentan genyen pèsonèlman, se sa k fè li di m pou m ouvè l. Donk ou menm ou genyen pou w desann li sou telefòn ou si w potko genyen. Donk w ap ouvè li. Donk lè ou menm ou fin ouvè li, si se premye fwa w ap antre, l ap mande w IBO w, l ap mande w modpas ou. Donk w ap antre enfòmasyon sa yo. Donk si ou menm ou pa t janm desann li, se premye fwa w ap itilize l, donk siman w ap genyen 20, w ap genyen kredi, eskize mwen, w ap genyen kredi la pou kapab voye echantiyon sa yo kado, fè moun sa yo kado. Donk mwen menm la, jan w ap gade la, nou wè mwen genyen sèlman 25 dola kredi. Donk si ou menm ou pran ran apranti an, pa bliye ke lè w pran ran apranti an, TLC fè w kado 100 dola nan kredi. Ebyen ou menm si w deja pran ran apranti an, w ap genyen 100 dola la. So avèk 100 dola w ap ka voye yon pakèt, yon pakèt. Donk pou w kapab fè 50 dola TLC ap fè kado semèn sa, w ap sèlman genyen pou w antre la, pou voye 10 echantiyon bay 10 moun diferan. Donk kijan w ap fè pou kapab voye echantiyon sa yo? Donk pou kapab voye echantiyon sa yo, ou prale la, kote w wè m klike la, epi w ap chwazi ofrecer una muestra. Donk si ou menm ou gen kredi, w ap chwazi. Si ou pa gen kredi, ou abitye voye deja, ou konn app lan. Donk ou gen zewo, donk se swa w achte kredi anplis, ou dimwens ou kapab ale nan sa anba a, pou kapab voye echantiyon bay moun nan, epi moun nan li menm l ap peye 4 dola pou l kapab resevwa l. Donk nou prale la, n ap klike nan ofrecer una muestra, n ap voye muestra bay moun nan. Donk la, li voye mwen nan yon lòt paj kote ke li mande m ki sa mwen vle fè kado. Donk ou kapab fè kado yasoti, ou kapab fè kado enèji, ou kapab fè kado delgada, ki se kafe, ou kapab fè kado li. Donk la, nou prale voye yon muestra. N ale nan voye yon muestra. Epi nou wè yo la. Donk nou kapab wè chak koute 4 dola 95. Sa se pou shipping nan. Donk kòm mwen gentan gen 25 dola, so sa pa yon pwoblèm. Donk ou kapab voye tout sa. Donk ou kapab chwazi sa ou vle voye bay moun nan. Ou sipoze voye 10 bay 10 moun diferan pou kapab fè 50 dola. Donk nou vini la, pa egzanp, si m te vle voye sa, donk m ap chwazi sa bay moun nan. Epi la yo mande m non moun nan, mwen sipoze mete non moun nan. Epi mwen sipoze mete siyati moun nan, nimewo telefòn moun nan, avèk email moun nan. Li dwe se yon moun ki nouvo, ke ou poko pale l de TLC, oubyen poko ba li bagay ki gen a wè avèk TLC. Donk pou kapab mete enfòmasyon moun nan la. Donk m pa t vrèman gen yon non moun nan tèt mwen. M gade pou m wè si m kapab chwazi yon moun la byen rapid. E m gade m wè si m kapab mete nenpòt nimewo pou m kapab fè egzanp lan rapidman. Eskize mwen, m gade m wè si l ap fonksyone konsa. Rapidman pou m kapab fè egzanp lan. Donk lè nou fin mete enfòmasyon moun nan, kounye a la li pral mande nou adrès moun nan, fò ou mete adrès moun nan. E pou peyi an, li sipoze swa Etazini oubyen Kanada oubyen Ewop. E donk m ap eseye la pou m wè si l ap ban m pase, paske mwen pa t gen yon moun nan tèt mwen vrèman. M eseye pou m wè. M mete enfòmasyon moun nan, fò w mete enfòmasyon moun nan. Fò w mete ki kote moun nan ye. Chwazi youn. Epi, n ap mete adrès moun nan. Ok, li mande m fò m mete adrès moun nan. M ap mete yon adrès. Ok, se pa egzanp la, èske l ap pran adrès la? Ok, ok, so la, nou gentan fini. Epi n ap sèlman, lè nou fin mete enfòmasyon, n ap sèlman klike sou voye. Epi lè nou fin klike la, epi li prale, epi ou fini. Donk, ou ale ou rekòmanse ankò avèk menm sa nou sot fè yo, menm pa sa yo, nou refè li ankò, epi nou mete yon lòt moun. Nou mete plizyè moun jiskaske ou voye 10. Epi lè w fin voye 10 lan, TLC anndan paj biznis ou an, kounye a w prale, w ap wè TLC fè w kado 50 dola. So, sa se te pou egzanp lan. Donk, adrès sa avèk enfòmasyon sa yo pa vrè. Donk, ou menm ou gen pou mete enfòmasyon moun ou konnen. Donk, sa mwen t ap di kòm konsèy, ale kounya la, chita, panse avèk zanmi w genyen ki ap viv Etazini, nenpòt zanmi w genyen k ap viv Etazini, ou poko janm pale l de TLC, ekri li kounya la, di l ou vle fè l yon kado, w ap fè l kado yon pwodui nan store ke ou menm ou genyen an, pou li voye nimewo telefòn li pou ou, m panse ou gen dwa genyen l, pou li voye adrès li pou ou, email li pou ou, yon fason pou kapab voye l bay moun sa. Moun ou genyen ki Kanada, fè yon lis la avèk 10 moun, lè w fin gen tout lis 10 moun sa, epi w ap vini la, ou voye l youn pa youn bay chak moun sa yo nan adrès yo ba ou yo, nan email moun sa yo, epi de la pou ou menm ou kapab fè 50 dola ke TLC ap fè kado a.